Mesye dam lasosyete, kouri vin tande on koze. Gen moun ki konn byen konte, men ki pa konn kalkile. Pou sa li pa t menm achte, ou deside fè l peye. Men w pa bezwen enkyete w, gwo monnen w ap vin chèche. Nan goumen w ap trennen, paske pa gen moun ki pou pran men. Nan tout kwen ou ap pwomennen, men yon jou ou gen pou frennen. Pou dat tout afè a e pou nou sonje, gen grenn nan pi mike pase po. Pou tout sa ou fè l pase pou rakonte, m pa kwè w ap gen ase tan. Pou dat tout afè a e pou nou sonje, gen grenn nan pi mike pase po. Pou tout sa ou fè l pase pou rakonte, m pa kwè w ap gen ase tan. Ou gen lontan w ap mete, kounya vaz la ranvèse. Menm si w wè ou gen kat pye, kat chemen fò w evite. Nan goumen w ap trennen, paske pa gen moun ki pou pran men. Nan tout kwen ou ap pwomennen, men yon jou ou gen pou frennen. Ann pa kite tan pase, tout afè a e pou nou sonje. Gen grenn nan pi mike pase po. Pou tout sa ou fè l pase pou rakonte, m pa kwè w ap gen ase tan. Pou dat tout afè a e pou nou sonje, gen grenn nan pi mike pase po. Pou tout sa ou fè l pase pou rakonte, m pa kwè w ap gen ase tan. Pou dat tout afè a e pou nou sonje, gen grenn nan pi mike pase po. Pou tout sa ou fè l pase pou rakonte, m pa kwè w ap gen ase tan. Pou dat tout afè. Èske w mango m di m ap voye lavil? Èske w mango m di m ap voye lavil? Mesye! Mesye, sa timoun isi ap chache nan men m lan, tonnè kraze m ansanm avè l. Wè, on mango m di m ap voye lavil wi. Yo moute manman, yo grennen manman, yo grenn pa grenn. Yo grennen manman, yo grenn pa grenn. Pa di nou ta pran, nou ta grennen mango a pou nou ta kaka anba mango ankò. Pa di nou ta grennen, nou ta kaka anba l ankò. Sa sa pa sant mango, sa se sant kaka sa ye la. Men ni, men ni, men ni, sa di kounya mouda nou plen, mouda nou plen kote nou manje la, la nou mete l, madan Sara nou ye, madan Sara nou ye. Pa gen pwoblèm. Sa kounya sa l te bezwen n ap jwenn. Sa l te bezwen n ap jwenn. M pa t ka jwenn nou, m ap jwenn nou tou dous. M ap jwenn nou tou dous. Kounya men nou vin anba mango a, kounya nou fin vale l, nou fin vale l kounya anba mango a la ankò. Se pa anyen non manman nou abitye nou, sa di kote nou manje a la nou kaka. M ap fè nou. Wè fil mango a, wè fil mango a nan kaka. Ou pa wè? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Wa kaka santi bon. Wa kaka santi bon. Pa gen pwoblèm. Hein? Kounye a pou frè m aji konsa. Kòman m aji konsa? Lakay mwen menm pa alèz. Wi, chen parèy wa wi. Men vakabon parèy wa vin fè dezòd anndan kay mwen an. Wi, mwen pa omoseksyèl. M tande wouch wouch wouch, men wouch wouch la m kay vwazin la lòt bò a. Sa k omoseksyèl la papa? Wi. Misye ki fanm avè l anndan la? Wi. E pa frekan? Eh, oh, sa k pase? Mezanmi! Sa k pase? Hein? Sa k pase? Ou e pa despektan? Sòti non! Sòti m ka wè figi moun nan chen an. Oh, kòman? Papa chen manman chen an m ka wè l. Non, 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 fò gen, fò gen. Lakay mwen m ye. Mwen pa di m bay konsa. Lakay ou pa vle di sa. Ou pa ka ap di. Fò respekte pwotokòl. Ou pa respekte pwotokòl menm. Sòti, sòti, sòti. Sòti m mal la m lakay mwen m al kouche. Oh! Mezanmi! Kòman m pa gen rezon? Pa gen rezon. Sa k pase? Oh! Wi. Sa k pase? Si gen rezon papa m. Wi. Sipoze gen lè sa la. Kòman sa? Kòman sa? Se pa. Ou konprann mwen? Ou pa wè pa nan jaden nou te ye? Ou konprann mwen? Mwen sa m bezwen antre lakay mwen wi. M bezwen antre lakay mwen. Gade, gade, gade. Gade bòk sal, gade bòk sal ki nan kay la, gade. Gade, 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 gade lòbèy. Anndan santi fò. Menm pa fè pa met sou yo. Gade, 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 gade. Gade bagay, gade bagay, gade bagay. Pa gen pwoblèm. Kounye a yon sèl moun, yon sèl moun m pral pale sa avè l la. Depi w wè l di se pa li, li pa konn bagay sa bon, tonnè kraze moun sa, ou mouri. Ou mouri. M ap fout chè mouton deyò tankou lè fanm gen makoukou. Tankou lè fanm gen makoukou. Pa gen pwoblèm. Ou konn sa m pral fè? M pral kite kaka la, m pral kite kaka lakay la, epi apre sa m pral kote w ye a, kote w ye a la, gwo mal fanm. Pou n vini, pou nou vale nan eta sa, pou nou vale nan eta sa, kounye a nou kaka anba l ankò. Sa ki kay mwen chifonnen? Tout kò kay la chifonnen. Kòman a, Jodi? A, mwen fè djo, a mwen fè djo, a mwen djo kisa? A mwen djo kisa? E pa kisa? Mezanmi. Ou imajine. Imajine kisa? Ou gen, ou te ka. Olye pou kanpe nan kan pa m nan, ou kite pa m k ap fè pale anpil, k ap fè pale, k ap. Kounye a la, pa. Wi, wi. Kounye a la, misye lage w la nan de sèl mevwa. Sa k de sèl mevwa? Sa k de sèl mevwa? Men ni, men ni. Sa vle di sa de sèl mevwa? Wè, frekan w ye. Esplike m. Esplike m sa m pa konprann. Wè, ou pran pòz, ou pran pòz. Ou papa m. Ban l tòch, ban l tòch ou. Ou pa sa la, ou pral bat laponyèt. M pa bat laponyèt, ou pa ka pèmèt pou di m bagay konsa. E sa, e men ni. Ou pa ka antre nan entim mwen. Ou pa ka antre nan entim mwen. Men ni. Ou pa ka antre nan entim mwen. Olye l gon ti zanmi. Mwen menm fè bouch ou wi. Laponyèt. Pa fè bouch ou wi. Laponyèt. Ou pa ka antre nan entim mwen. L ap pran devan. Pa misye konsa misye, l ap pran devan. Ou pa ka antre nan entim mwen. Ou gen dwa pou di sa? Non, ou pa gen dwa pou antre nan entim mwen. Èske ou gen, non kisa? W ap, Nou kap di m ap bat laponyèt. Wi, M ap bat kèlke laponyèt. Èske nou dwa di m ap bat kèlke laponyèt? Wi. Kote m bat sa? Nan ki gramè? Ou frekan anpil, ou frekan anpil, pa met ajenou poutèt sa. Non, ou konn sa m pap kale w? Ou pa t gen dwa di sa. Misye fè sa pi grav, ou menm, misye fè bagay ki pi grav. Se vre. M di misye sa plizyè fwa, papa. Li konn ale, li konn vin avè deja, hein? Pa plizyè fwa, non. Ebyen, yo k te vòlè mont mwen an. Yo k te vòlè mont mwen an. Yo, fanm ki pran mont mwen an. Pa frekan. Wè, wè, nan kwa tande, pa gen pwoblèm. Atè, yo di sa, yo kote. Hey, hey! Lili! Tann ban m pale w. Sa w genyen la? Lili. M sot lakay ou m fin pale avè w, w fin joure m byen joure epi kounya w ap kouri dèyè m. Lili, vin ban m, vin ban m men, vin rale m. M p ap ba w men. Vin. M p ap ba w men. Vini cheri. M p ap ba w men. Degaje w pou monte paske mwen m te deplase m t al lakay ou. Se paske m konnen mòn nan ap fatige w ki fè m te deplase m al lakay ou. Monte pou kont ou. Lili! Woy! Fè lè m ap pède. Se pa ti kouri m pa kouri dèyè w la non. Kouman? Woy! Gad jan m bouke. M bouke anpil wi. Lili, vini. Fò n vini, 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 vini isi. Ann chita la. Ah! Mezanmi woy! Sa w konn fache konsa? Eh, vini, avanse, avanse. Eh, vini non, sè m. Ou mèt pale, ou mèt pale. Ou gen rezon, ou gen rezon wi la. Pase, e, n ap voye Bedson ale. Tande? E, bon, finalman, Bedson se gason l ye. E li ka rive lòtbò a, l ap bon, e toutfwa Bedson ale. E. Talè, talè. Sa k pase w gentan chanje ide a la a? Ay, m bouke anpil wi. Mwen e pa sa m di w non. Poukisa w gentan chanje ide a la a? Non, m vin wè reyalite a, ou gen rezon. Pase, e toutfwa Bedson ale l ka ale l travay, e na, pase Fafàn, Bedson ka gen pri deboutman pase Fafàn. Oh, Dwo, kote w pral la? Ah, anba m ap desann la. M sot lakay la m pa wè w. M te bezwen w pou m te fè yon ti pale ansanm avèk ou. Pandan m sot lòt bò a, m wè m pa wè w, m di ban m chèche m wè kote w ye. M konnen m t ale kote makomè m nan lòt bò a la, se sa k fè. Ah, manmi ou kòmanse mache twòp nan bouk la wi. Ah, ou konnen m bezwen yon bagay. M pa ka ret chita depi m bezwen yon bagay fò m jwenn li. Ban m di w, nou pa ka. Enben kòm ou di ou bezwen m, anben ann ale la. Vin, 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 vin. Paske gen bagay fòk nou pale. Paske omwen. Pale avè m pitit mwen, pale avè m. Ok. Men sa l ye manmi cheri. Mwen menm gon jan w leve m. E ou fè yon pakèt efò pou mwen. Gade la a, Byen ke jan bagay yo, jan peyi a vin ye a, m oblije tounen nan bouk la, men ou konnen ou te voye m lavil pou m t al fè yon seri de bagay. Konsa tou, papa m tou fè yon pakèt efò. Men, resamman, gon bagay ki rive, m pale ansanm avèk papa m. Men pandan m pale ansanm avèk li a, ou konnen gason. Se vre l montre m li konprann mwen. Li montre m li ansanm avèk mwen. Men, m pa ka konprann ide k ap pase nan tèt li. Ou konnen ou menm se fanm ou ye, se manman m, e m konnen nou ansanm lontan, ou pi vit ka konvenk li pase m. Men ki sa l ye? E lafimen avèk papa m, ou konn pè lafimen. Ou konnen nèg yo e zanmi yo ye. Yo te ye, bon kounye a la bagay sa lage yo nan gwo bouyay. M di w n ap voye Bedson ale ou pa janm di m anyen. Enben, ban m ba w. Ou vin di m, pa vin di m, menm lè w vin deplase w vin lakay mwen, m t ap toujou voye l ale. M brigan pase w, kòman w t ap voye l ale san otorizasyon m nan? Oh oh. Depi m te deplase m al lakay ou a la, m fini. Kouman w t ap fè voye l ale? Pa vin fè m fè zen la non. Se li ki prete. Talè, talè, talè. Kounye a la, akoz de bagay sa, fè kounye a la, yo pa zanmi ankò. Bon, bagay sa, gwo pawòl repete. Pawòl ou pa ta menm panse. Ki bagay? M poko fin di w. Kounye a, ban m di w. Kounye a la ou menm. Men sa k rive. Kounye a la, papa m tèlman fache poutèt kòb la. Paske ou konnen l travay di sa, m konprann li wi nan pati sa. Li di l ap manje lafimen pou kòb la. Kisa? Jan w tande a. Oh, ou fè m sezi. Kòman l ap manje lafimen an? E se pa, e pa sèlman sa non. M menm tande tou otrefwa la, gon moun ki repete ki di, papa m di l ap fè lafimen kriye tou. Sa vle di, gen posiblite pou l fè l kòmsi pou l. Ban m di w. Kòman sa? M pa t janm konnen Choukèt se te moun konsa l te ye. Paske nou renmen depi nou piti. Mwen se sa m konnen. Nou renmen depi nou piti epi tou depi n ap leve, nou leve ansanm epi jiskaske nou vin granmoun. M pa janm konnen si Choukèt se te yon moun konsa l ye. E m pa t kwè. Depi manman Choukèt ap leve l, li pa t ba l mòd edikasyon sa. Mwen menm, bagay sa a fè menm dòmi m pa ka dòmi. Kòm ou se gran frè m vrèman, kòm nou te gentan sot fè diskisyon an, e ou konprann, ou vin lakay mwen, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Men pwoblèm ki gen san m pa mal pou gate, se pwoblèm sa a. Ou konprann? Bredson se gason l ye. Bredson ka travay. Li ka travay epi kounye a, si nou gen yon de, yon de lòt bò a, l ap bon. Ou konprann? Pase. Enben, oke. Enben. Èske se sa sèlman w te vin di m la? En? En? Se sa sèlman w te vin di m la? M mèt ale, m mèt al fè travay mwen? Ou mèt ale, wi. E kounye a w ap antre la? Wi. Mezanmi, men e pa ti kouri m pa kouri non. Enben, e m ale wi. Wey, e talè, Lili m tèlman prese e m fè yon rèv. Rèv la m pa ka konprann rèv la. E se sou Bredson wi m fè rèv la wi. E m wè Bredson ki gen yon moun. E Men m wè, m wè w ap kouri dèyè l ou pa vle pou l ale. Kounye a la, m wè moun nan kanpe ap tann li, moun nan kanpe tèt anba ap tann li. Kounye a la, e, tèt, m bliye rèv la wi, men kòman m te fè l ankò? Kòman moun nan kanpe tèt anba ap tann li? Moun nan kanpe tèt anba, men, kote m wè moun nan se tankou m kapab di w se yon bon raje, moun nan ap tann Bredson. Epi. Oh sèm, kòman w ye la? Mwen la wi. Bon, jan fouti sa menm nan. Ou pa janm pa vin koupe koze nan bouch moun. Ki van? Pi zanit pase l pa gen non. Kòman sa? Se pandan m ap fè rèv la, pise, li tèlman pise, pise l koule anba do mwen. Epi ban m ba w byen. Ban m ba w byen, Byòl. Kòman w fè ou bezwen reve se pitit gason m nan menm w al reve a? Wè on sèl bagay m ap di w, lè w wè. Rèv la m pa ka konprann li. Lè w wè w gen jan de rèv sa yo w ap fè, ou wè se sou pitit gason m nan. Reveye w tande. Kòman misye al fè rèv sou, se sou Benson menm w al fè rèv? Kòman m pa fè l sou Benson nan? Mwen menm m di w depi se sou li ou wè w ap fè rèv, reveye w. Benson se neve m li ye wi. Reveye w. Wè wè frè m nan, wè frè m nan. Ap fè bagay w ap di w. Men ou bay kò mwen. moun nan pote m pran pou anba. Da, ou konn sa Fonfon di ranje kò l t ap fè? Se mache moute kochon moun yo. Kisa? Ok, mwen menm avè Choukèt se madanm a mouche. Se vre, nou gen yon sèl pitit gason. Se nou k pou met tèt nou ansanm pou nou jere pitit gason. M pa kwè Choukèt te ka al foure tèt li nan jan de bagay sa. Wè la, m pap dakò avè Choukèt menm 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 ditou. E deja, non Lafine souvan site nan malfektè. E jan w ap gade l la, la ou wè l sanble a bon moun, men l pa bon moun non. Li pa bon moun non. Mwen menm, youn nan bagay ke m toujou konnen, dyalòg se youn nan bagay ki enpòtan anpil pou rezoud nenpòt ki pwoblèm. M kwè nan sa. Degaje w, pase men nan tèt li, m pa konn sa w ap fè. M pa konnen si se de twa koze w ap di l tou. Degaje w pou antre nan santiman l, paske bagay la pa ka fini konsa. Kounye a la, pou Choukèt pa wont, pou l pa kwet, kounye a la, se anba lafimen la l antre. E lafimen ou wè la, se gwo malfektè wi. Lafimen se sa l ap mache fè wi, tchwe moun wi. Bon kounye a la, lafimen tchwe Choukèt la kounye a la. Pwoblèm lan la se mwen menm ansanm avè w wi. Kounye a la se tout bagay yo la se mwen menm ansanm avè w wi. E pa Choukèt sèlman. Imajine w m al pèdi w granm maten sa. Ou konnen m renmen w anpil. E se manman m ou ye. Sa vle di, ou menm sèlman m genyen, on sèl manman, on sèl pitit. Kounye a la m p ap dakò pou m pèdi w, ou menm tou w p ap dakò pou w pèdi m. Degaje w, wè kote w wè l, pou w pale ansanm avèk li. De tout fason, mwen menm, m ap kontinye ale anba a paske m gen pou m ale kote Djo. Pou m al, degaje w antre lakay la, m pa konnen paske m sot lakay la, m pa t wè pyès moun, m pa t wè w, m pa t wè l. Lè w rive, m pa konnen si se nan bouk la w pral chèche l, degaje w pou w jwenn li pou w pale ansanm avèk li. Anben pitit mwen, pa gen pwoblèm. M ap jere sa. Wè bagay sa, fò bagay sa kanpe paske mwen menm, nan sa Choukèt lage kò l la la, mwen menm, mwen p ap ka dakò. Paske m p ap dakò pou m pèdi mari m nan. On sèl mari, on sèl pitit, m p ap dakò pou m pèdi l. Pa gen pwoblèm pitit mwen. M ap jere sa. Ou mèt ale, m ap jere sa. Pa gen pwoblèm. Enben, n ap kwaze talè. W al fè manje? Ok. Mesye o! An! Se nan sa Choukèt lage kò l la. E lafimen sa se yon gwo malfektè wi. Anben ok, pa gen pwoblèm. Fò m jere tout bagay. Alon koze, pa gen pwoblèm. Pa di sa, pa di sa. Pa di sa, pa di sa, se lwa. Ala bako mouri o. E mal la! Mal la papa! Ou pou m pap chante san rete menm. Misye toujou wè. Si w ap vin lakay yon moun e pa konsa w parèt. Fò gen prensip lafimen e granmoun ou ye. W ap vin la ap di m mesye Goma w la mete devan m. W ap di m mesye Goma. Yon lè e kafe m ap mete. Ou pa w pa konn sa w ap di a. Ou pa w pa konn sa w ap repete a. Goma epi m pa vin la pou pèdi tan tou menn ou konprann. M pa ka fin gon randevou avèk ou. M chita m ap tann ou, chèche w isi, chèche w lòt bò. Yo pa menm panse w kite bay afè frite a wi menn. Lafimen, se granmoun ou ye. Granmoun pa granmoun de fwa. Mesye a k ap fè amatè a, misye gentan di m tout bagay nèt. Pou n al nan tou a pou n al pran kòb. Se rans w ap ranse, ou pa bezwen kòb. Mwen m pote bezwen kòb. Gade yon saltenbèk. Mwen m pote bezwen kòb, pa bezwen kòb, lafimen. Gwo mal ban m di w yon bagay. Oh! Li lè li tan pou m sispann pran imilyasyon nan men moun wi. Ah, sa se ou menm. Li lè li tan pou moun sispann betize avèk mwen wi frè. M fin pale yon bagay avèk ou monchè kote granmoun ka nan ranse. Pase frè mwen kote yon nonm ap viv. Si w pa gen lajan nan pòch ou, ou pa anyen menm. Chen miyò pase w monchè, moun betize avè w jan ou vle frè. M pap derespekte w e ou konnen mwen menm m pa yon moun ki renmen derespekte moun. Afè bagay pran kochon an, se pa jodi a m ap tande l. Oh! Men m pa t janm kwè l. Enben se yon konplo! Non, se pa konplo. Kòman konplo a? Se kwè m pa t janm kwè l, men kounye a jodi a, bagay la vin devwale devan mwen. Pou valè fanm ki genyen. Dam nan menm fè m konnen si kochon an gwo se pou 100 fwontyè wi. Kiyès? Gwo mal monchè mwen menm soti m soti la se pa pou rans m soti la gwo mal ou konprann m soti la ou wè nan moman an la kèlkeswa jan l ye a wout la fò n fè l pa pita ke demen si Dye ve fò n fò n fò n ka al regle bagay la. Monchè, wè demen maten depi nan 5 è fò ba jou pa solèy pa gen dwa pran nou nan zòn nan menm. A mwen wap pale 5 è mwen menm mwen menm kòmanse pale tout afèm tout afèm sanse m sa m rete al ka piti anpil wap pale 5 è mwen menm depi 4 è m pral tann ou nan kafou a gran kafou a Ou pa gen pwoblèm. E m konnen w gen yon defo Gomal si wap bwè kafe bwè l depi jodi a ou pral nan pase al dèyè kafe banm reta. Wè jan m ye a la? Pa nan pèdi tan gason. M tou an teni. Menm benyen m pap benyen m tou an teni pou demen se. Afè benyen, gen lè moun gen kòb, ou ka benyen alèz, ou pran plezi w, pa renmen ki bay ranse. Se sa l ye. Pa pèdi tan sa. Si benyen te gen byen, se nou ki ta jwenn li. Pwason k t ap jwenn li. Pwason k t ap Malgre sa, pwason santi di. Anben, se la le pwoblèm. Ou konprann, yo pa savonnen. E lè w wè m tande bagay sa, mwen li pa fè m byen. Sè m, fò m di w yon bagay byen. Li pa fè m byen. Sè m, fò m di w sa. Tout moun gen yon fason pou yo fonksyone. An, sa vle di. Ah! Non! Ou tande? Ou tande sa l di? Ou aksepte a sa, ou admèt ke ou fè sa vre? Oh. An, paske m di tout moun, tout moun gen fason pou yo fonksyone. Egal paske se kochon yo menm nou wè nou, yo ka avili m avè l. Sa kochon menm yo ka avili m. Bagay kochon, se pa jodi a m ap tande l non. Se pa jodi a w ap tande l. Non. Sa vle di ou vle di bagay, sa vle di dam nan. Pa gen pwoblèm, sa se yon konplo. Egal nou de a yon konplo nou fè. Se pa konplo. Paske fò pa rele l konsa. Fò pa rele l konsa. Menm ou menm ou vin admèt ke ou koupe kochon moun yo vre. Ou wè li? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E wè, e wè, e wè, e wè nou te wè m kanpe devan nou la. Ki pwoblèm ki pou genyen San Fwontyè? Se wè nou te wè m kanpe kote nou an la, m ap pale avè nou la. Ou wè mwen menm, aprè jodi a la bèl. Ou tande kraze m. Dènye pale ou pale avè m. Fò m pale w. Sa fout fè! Devan sè m la! Devan sè m la mwen di w sa. Sa fout fè! Paske mwen m pa jwe. Sa fout fè! Men wè sa, wè sa. Ou tande kraze m mwen m pa nan rans. Frè m, ale, Radòt! Kite sa, kite sa. Radòt! Ok. Bon, anyen m pa ka fè. Dakò. Kite sa. Anyen m pa ka fè. Anyen m pa ka fè. Kite sa. Talè konsa m fè w tounen yon gwo malrat la. Presyon w ap bay, presyon. Enben ok. Bon, sa m te ka di nou, kite sa. Antouka, m gen respè, m gen respè pou sè m. Men apre sa, ou menm la, m t ap fè w fè gwo. Bon, sa w rache la m fè w tounen yon mal bourik mouton. Mwen menm sa wi. Chèf nan malè. Frè m, ou mèt ale, ou mèt ale. Ou mèt ale. Menm si w wè ou gen kat pye, kak chimen fò evite. Nan goumen w ap trennen, paske pa gen moun ki pou pran men. Bonjou, kòman nou ye? Ah, e ou? Oh. Joe souvan pale m de ou wi, m konnen Joe renmen w wi. Epa misye. Non monchè pa fè m sa monchè, m ap pale men misye ap tchweje ban mwen. Pa tchweje ban mwen, pa frape m. Wi. Misye m konnen misye renmen w anpil, misye damou fou, m pa konn pou ki rezon. Men m konnen misye trè enterese. Cheri kote w pral o move kou a solèy cho sa bebe? Ey Choukèt, ban m di w yon bagay m ap di w. Ban m di w, ou ka konbat ansanm avè lafimen? Oh cheri sa w gen konsa bon ou pati mwen kwa depi maten m nan raje a m nan zannimo cheri ou pa menm mande m si m pa blese si m pa frape w ap bay konsa cheri oh. Mwen m di w konsa kite m pale. Oh cheri. Ban m di w, lafimen w wè la ou ka konbat avè l? Lafimen se gwo malfektè wi. Kounye a la pou di w ou pral tchwe lafimen. Cheri bon m di w. Sa vle di e vi w pa bezwen? Cheri bon. Lanmò w bezwen? Bon m di w cheri, se madanm mwen w ye w ap pale avè m. Bon kòman w frajil ou vin frajil konsa cheri? Kòman pou m pa pale ansanm avè w la? Maten, midi, swa, se yon sèl chanson m ap tande nan zòrèy mwen, Fafàn, Fafàn, Fafàn. Bon kite Joe pou Joe gen madanm wi Fafàn, Fafàn. Joe gen madanm? Eh, m pa fin kwè. Sa k di w pa sa? Oh! Serye, l gen madanm? Nèg sa tèlman damou, tèlman renmen. Ah bon? M pa t konnen. Ah Joe, m di w pa fè m sa non men. Ou wè, m konnen m ap ba w tan pou pale ansanm avèk li a, dayè, m konnen w trè enterese, m ap lage pye m wi. Men fò m te gen, fò m te gen sa pou m te di w. Paske jan w ap domine lespri patnè m nan m pa renmen l. Kòman m domine lespri l la? Oh, ou pran tout nanm nèg la wi, tout kò nèg la nèt. Bon, mwen, m pa wè sa k rete nan misye non. Ah bon? Ou pa bezwen jennen monchè. Afè pa mouye monchè. E verite m ap bay. Serye? Li konn sa deja. Verite. Wi, verite. Non, verite. Ban m kite nou pale tande. Mwen menm m lage pye m kounya. E kounya m ka lage pye m paske m fin bay verite a kounya. Ou wè sa m di w la, sa e bon levanjil la, e bon lò a. Ok. Ou mèt kenbe l. Yo, Joe, pita, nou pral nan boul la. N a pale. Denis mwen chire, m p ap jwe boul jodi a. Chè kon lòt moun, m p ap jwe boul jodi a. Kounye a la, se vi dwo w pa bezwen? Ban m di w cheri, poukisa? Kounye a la pou n ap leve yon pitit gason, kounye a w pa wont, kounye a la se nan bouda lafimen w prale. Ban m di w cheri, e pa konsa pou w te parèt sou mwen cheri. Kijan pou m te parèt sou ou? Ou pa fè pou m pale byen ansanm avè w non. Dat nou ansanm nou pa janm nan kont. An kounye a la se nan bagay sa w lage kò w? Nan bagay malfektè w lage kò w? Cheri. M pa t janm panse se yon moun konsa w te ye non. Manmi ban m di w. M ap tande w. Mande m kòman sa ye. M pa ka mande w. M pa ka mande w. Ou pa ka. vin di pou m mande w. Paske mwen menm depi m konn on bagay fò m di w li. Epi ankò m pa t konnen w se te malfektè. Madanm mwen, èske w konnen m malfektè vre? Ou konnen m pa malfektè. Nou ansanm depi nou timoun. Men kounye a nou granmoun ou pa janm konnen m nan malfektè. Menm si yon moun ta di w yon bagay cheri, se pou w te mande m, ou parèt tou bosal, tou bourik, tou rann. Oh cheri. Anben, ok, kòman pou m te mande w la? Cheri, ban m di w. Mwen menm m pa t vle di w sa, paske sa lafimen fè a pa bon. E pa tout bagay pou met fanm ladan l. Lafimen pran kòb nan men m pou bwa patat. Ou wè tout travay m travay anba a, ou wè m ap pase akote m pa janm di w anyen. Se paske bwa patat la m pa jwenn wi. Tout moun ap manje patat, mwen m pa manje non. Se lafimen k koz sa wi. Ou janm wè m pote tout patat m pote achte pa cheri. Li nan kont ansanm avè w pou bwa patat. Sa sa vle di ou te di w bay sa vag. Ou pa t ka bay sa vag? Cheri w ap yanm? W ap yanm? A egzema? Anben m konnen. Sa vle di M konnen fò w travay. M bay lafimen yon kòb pou bwa patat. Lafimen manje kòb la. Li pa ban m kòb la, li pa ban m bwa patat la. Sa vle di lè m mande lafimen kòb la la, oh! Lafimen tire m baton, tire m kou, si m pa ka defann mwen, men tire baton, mete baton sou lafimen, lafimen koupe tèt mwen ak kout baton wi. Sa vle di, mwen m di lafimen, si l pa ban m kòb la, m ap manje l, m ap tchwe l. Anben oke, lafimen ap tire w kout baton t ap koupe tèt ou. Sa vle di ti kabrit, ti kabrit lafimen, ou vòlè ti kabrit lafimen, ou vòlè ti bèf lafimen, lafimen pa t ap janm oze pou l te koupe tèt ou. Men cheri ban m di w, lè m di m ap tchwe lafimen an, Se pa paske mwen m konn tchwe moun, m konn fè moun. Enben se sa m ap di. Se pou l ka ban m bwa patat la oubyen kòb la wi. Jan l di w la, gen yon pa de verite ladan l. Men m te swete se mwen ki te pou di l. Bon, m ka toujou pale sa avèk misye, men m pa t bezwen rive nan bouch zanmi m nan te tande l. Paske sa l ap di lan, ou konnen l deja. E jan m t ap pale avè w nan te jou an, m di w ke ou se moun ki toujou nan kè m, ki toujou nan lespri m. Plas ou toujou la, paske. Wouyy! Kòman plas mwen la? Non, anben. Kòman sa? Non. Sa k pase? Ou gen madanm deja, Joe? Ban m di w byen. Onètman, m gen dwa pa di w sa nan toujou. E fò m onèt. Nan vi an, toutan w onèt ankò pi bon. Wi, gen menaj. Men gen yon grenn bagay m vle w met nan lespri w oubyen met nan may ou. Plas ou an, pa gen moun ki te ka okipe l. Sa k fè sa? Paske. Kote se tan w ap di plas mwen an? Sa k di w mwen menm m pa gen menaj? Bon. Kit ou ta gen menaj, ou pa ta gen menaj, on grenn bagay m konnen, mwen menm ansanm avè w nou gen pou nou fè vi nou ansanm. Nou gen pou nou marye, pou nou fè pitit, pou nou fè fwaye. E w konnen papa papa w pa janm pa nan diskisyon, w konnen yo p ap janm asèpte yon bagay konsa. Sa se pa yon bagay ki etonan. Se pa premye fwa sa ap rive. Sa k pase? Nou pa premye moun nan zòn nan paran yo pa ta pa vle yo pou yo ini. E sa m ap di paske m konnen Depi manman w ba w edikasyon, li pa ba w edikasyon pou fè malfektè, pou w ap tchwe moun. Paske m konnen depi w ap tchwe moun, se malfektè w ye. Cheri, m pa malfektè vre. Ou pa wè malfektè yo mouri, ou wè yo tounen ankò? Ou pa wè moun yo mouri, ou wè yo tounen ankò? Se pou l ka ban m kòb la. Silvouplè, m pa konn si se ajenou pou m met nan pye w. On sèl pitit gason nou genyen, bat pou nou fè edikasyon pitit la. Silvouplè. Cheri, non, desann tansyon cheri, kalme w, kalme w cheri. Ban m di w, mwen m koute w e madanm mwen w ye. Sa pap pwodwi ankò. Ou tande sa m ap di w la? Anben oke. Sa pap pwodwi ankò cheri. Ban m di w, menm Dwo, Dwo te pale avè m. M te pale, wè m di Dwo sa, m pa t menm vle pou konnen. Silvouplè. Pa gen pwoblèm cheri. Se yon sèl pitit la nou gen. Pa gen pwoblèm cheri. Fò nou fè edikasyon pitit la. M bay sa vag, m bay sa vag. M pa ta vle sa rive ankò non. Sa vle di bebe, mwen menm lè m te di sa, se yon fason pou l ka ban mwen kòb la. M konnen m pap vin pran patat la ankò. E ou konn lafimen dwe di? Lafimen depi w kòb antre nan men li pap ba w. E sa k fè m di sa wi cheri. Ban m di sa cheri. Si w nan kont avè lafimen. Kochon an lage lòt bò a la pa nan bwa moun Nou pa bezwen nan n ap tchwe moun, n ap tchwe moun. M pa vle sa fèt. Tout n ap ale pou nou ka jwenn kochon an lòt bò a. Anben oke bebe. Ou konnen m renmen w bebe. Lanmou m gen pou ou cheri. M gen lanmou pou ou cheri. Anben oke. Men sèlman fò nou bat pou nou. Cheri gade. Bon m di w bebe. Ou pa bezwen pè. Ou mèt ann ale cheri. Anben oke. Kite zòn nan. E paran yo? Non, paran yo te fè nou fòk nou menm nou fò n te viv. Oh e pa konsa, m pa t ap swete l konsa. Ekout, e ban m di w bebe, si tout fwa mwen m renmen w, ou renmen m, n ap mete de kote tout sa ki parèt kòm obstak yo, tout sa ki parèt kòm, kòm, kòm difikilte yo. Nou voye yo de kote, nou voye yo yon bò, epi nou menm nou ini nou pou nou fè lavi mache, pou nou fè. Li pa bon, dekòl te gaye konsa pa bon, san ke granmoun yo nou jis, li pa bon. Granmoun yo te fè nou, depi lè yo fin fè nou, yo konnen nou gen pou nou fè vi. E di w pa kite menm, w wè. Kòman m kite a cheri? Oh! Non, imedyatman ou renmen yon moun. Ok, e moun ou gen nan vi w la, e moun ou gen nan vi w la, sa w pral fè avè l? Moun mwen gen nan vi m nan, sa, son, kòman m kab di sa? Se minimòm nan sa ye. Sa se yon E mwen menm menm ki pou nan vi w? Se ou ki dwe nan vi m, e ou dwe nan vi m, m pa mande w tankou èske w ap nan vi m non. E pa, e pa, e pa, e pa se ou ki dwe nan vi m non, ou nan vi m deja. Senpleman te gen yon ti distans, aprè distans lan, n ap ini e n ap ini pou lavi. E non ap ini an, Nou p ap gen kesyon paran sesi dis dat. Wi, mezanmi. Solèy midi sa, mezanmi. W al deyò? Sa w gen kou w soti fè? Oh, ou bezwen fin tchwe m la? Ah. Mezanmi. Sa m pran avè w la? Wi, menm mache m pa ka mache non, Bondye. Ah! Ou gwo kou e kochon konsa. Mezanmi, mezanmi. Dayè, m gentan fè yon bann siksè deyò la, m gen, lè w ap gade nan gran fon pi ba la, m gen tè. Just, m gen dwa pa t ko wè sa m te kapab fè. Nou ka gate tè a, nou pati, konsa nou ka fè kay ladan l, nou bati kay ladan l, nou fè tout yon seri bagay epi apre sa nou avanse. Paske fòk nou, fòk. E sa w vle ou menm? Non, bon gen bagay m vle w konnen. Èske, e pa sa, èske sa m vle? Èske ou pa ta swete avè m? Èske ou pa swete genyen m nan vi w? Deja m gentan konnen m nan vi w deja. Ou nan vi m deja, konsa w rete ou nan vi m, ou nan vi m. Oh. Lè w di m sa k di, sa k di w m pa gen mennaj, w ap bat kè m. Se pa vre. Onètman m gentan konnen. Bon m genyen, m genyen. Se pa vre, se pa vre. W ap fè manti tèt ou. Ok, ou genyen, ou menm mwen genyen. Ban m di w, mwen di w m genyen, ou ap fè l paske ou panse mwen menm lè w di sa m pral gaye paske toujou di gason p ap asepte kenpòt bagay, fi ap asepte kenpòt bagay, se pa sa. Wi. Mwen ranje kò m. Si yon moun vin la, pou l pa wè kò m gaye Bondye, pou l pa konn sa m sot fè. Ah! Wi. Men anba ti vant mwen ap fè m mal wi. M pa ka sipòte non. Oh! Cheri. Ah, m p ap tounen ankò non, pa bezwen rele m. Ah, jis kilè w gentan ateri? Bon, ou wè m anndan toujou ou gentan soti. Oh, pa fè sa, pa fè sa. M te, oh, fò m kouri. M pa kapab ankò. M pa ka pare. Sa w te bwè? Anndan cho vre, cheri. Sa w te bwè, cheri? Bon, bagay la te bon. Sa w te bwè? Ah, ki bò w konnen lè nèg manje de twa lam, ou konprann fòs la sou ou. Ah, mezanmi. E pa anyen m te bwè non, cheri, ou konnen. Bon, kot sa m fè w la? Bon, m potko Menm chita m pa ka chita dwat non. M pa ka chita dwat non. Ou mèt chita cheri, chita, m pa konnen. M pa ka kraze w nèt, ou konprann, ou wè lè w leve kouri a m oblije kite w ale. Menm lè w wè m ap di sa, l te bon wi, men ou konnen. Ban m di w, Bondye fè timoun yo pa la. Ok. Ban m di w en cheri. Lili, monchè, ou wè nan vi a, ide lòm chanje a tou moman. Etan m anndan m fè ti refleksyon an, m wè sa w t ap pale m nan, m wè l gon pa reyalite ladan l. De kisa ou vle pale m la? Monchè, de afè bay enpatans la w t ap pale m nan. Ou konprann? Woy mèsi Jezi. Piga w di m se sa non resi sot fè a aprè tout tan sa a non ki mete lajwa sa a nan kè w non. Li ka ladann tou cheri men w konnen monchè jan bagay yo gen bagay ki pase w oblije jere yo w konprann. Ban m di w, m vin remake Clara se fi l ye. Ou konprann sa m di w la? Clara e fi l ye. Li ka rive lotbò a, jèn gason pran tèt li, demwazèl pran tèt li kounye a l pa chonje si se pou pwoblèm li te kite peyi l. Ou konprann sa m ap di w la? Wi, wi, wi. M vin wè afè Bedson nan, li gen plis kapasite ladan l. Pase misye konnen poukisa l ap kite peyi a, li ka al travay pou l voye kòb ba ou. Ou konprann sa m ap di w? Nou te pale de sa, m te di w sa. Se ou k pa t vle tande m wi cheri. Non, ou konnen gen refleksyon, ou konnen yon sèl kou pa ka kouri monte sou ba yo, men lè m vin ap reflechi, m wè l gen plas li wi. Li pa renmen mennaj sa, ok. Enben ok. Sa kwaze. M desann epòl mwen. Mwen sa se yon twòp wi. Non se pa twòp cheri. Onètman m gentan konnen ke tout pale n ap pale a ou poko di m vrèman sa ou gen pou di m nan men m konnen tout bagay gentan poze. Sa se madanm mwen deja. Kòman yo pozitif la? Kòman sa? Kòman ou fè moute ton an? Ok ban m di w. Si m di w pou tankou retire moun ki nan vi w la w ap asepte retire l pou mwen? Kounya. Ou serye? Kòman si m serye a? Èske w ap chwazi retire l pou mwen? Bon m di w kounya. Kounya. Li gen kran. Kòman m pa gen kran? Enben ok. Enben. M byen kontan paske mwen rive ou wè ou rive nan limit sa la, m priye anpil wi. M priye anpil wi pou rive konsa. Ou konn tout bagay, chak bagay gen lè, ou konprann? Ebyen mwen menm byen kontan. Antoulèka ban m di w, m pa gen pwoblèm mwen menm. Si yon kote ou rive yon kote, men ou pa ka fin rive, fè m konnen sa nou manke a. Pa gen pwoblèm cheri. Ou konprann pase m ap aranje tout bagay pou ti nonm nan pati, ou konprann? Ebyen m ap di w mèsi anpil. M ap di w mèsi. Malgre jan w t ap fè a, mwen m te konte sou ou. Kote w wè tèt mwen gentan sou sa, degaje w bagay la pou l pa pèdi tan. Wi, malgre jan w ye a, mwen m te gentan konnen ou t ap rive nan bagay sa kanmenm. Paske la. Fò nou reflechi ladan li. Wi, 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 fò nou reflechi. Oh! Manman, papa. Sa gen jèn gason? Gason m, kòman w ye pitit mwen? Kote w te ye la? Ou swe konsa? Nan baraje a m te ye la. Fò m kontwole bèt yo kòman yo ye. Monchè, on timoun monchè m pa t panse sa non, konprann, misye se on timoun de karaktè, konprann. Enben bebe cheri, m te pale w deja. Non konn se pezape pou wè reyaksyon, konprann. Se pitit pa nou li ye, menm lè w tande tout bagay, li se pa m, li se pa w. Ou konprann sa m di w? Monchè, misye fè on bagay lòt jou monchè, m pa t gen tan pou m remèsye misye. Men bagay la m te gen dwa tchwe jèn gason, epi li menm li te gen dwa tchwe m tou. M te nan yon tapaj avèk vakabon an menn. Kounye a se misye ki vin antre nan bagay la men m t ap vide misye atè kanmenm wi. Men m te kontan sa w fè a wi. Wi papa, m te oblije. Bon se Bondye ki te fè m parèt. Ou konprann? Papa, fò w jere emosyon w tou wi. Non misye frekan, misye tou ap pran pòz li frekan nan zòn nan, li konnen mwen m pa plage bay. Chak jou m pale w gen bagay fòk ou pa antre ladan yo tou. Tande, gen bagay fòk ou pa antre ladan yo tou. Manman, antouka, papa m e granmoun li ye, m pa ka di papa m pa t gen rezon, ni m pa ka di Ton Choukèt pa t gen rezon. Men, nan kondisyon m te wè a, m jwenn papa m avèk yon bout baton nan men l, Ton Choukèt avèk yon bout baton. Se dyèl k ap fèt anba. On pay monnen m gen pou nèg la pou m vann li yon plan, plan patat menn. Kounye a m gon moun ki te vin on kòb kach ban mwen. M tou pase moun nan m di ma gentan ba li. M konnen misye vini, misye di jodi a l ap fè m kite, l ap kite m atè. Enben ban m di w, lè w wè on moun ba w regle on bagay, tande, se paske moun nan te fè w konfyans ki ba w, ki fè l te ba w regle l. Ou tande sa m di w? Moun nan ba w regle on bagay, w ap regle l, moun nan p ap janm ranse avè w. Fò w di m sa toujou. Kisa m ap di w? Di m nan di m kisa m ap di w. Cheri, onètman fò w ban m repons lan. Si w wè ok, m pa gen pwoblèm ou ka toujou ale men gon bagay pou m di w. E vre? Enben ok, w ap ekri, w ap ekri m. W ap di sa pou nou fè. Pa gen pwoblèm. Enben ok. Dakò cheri. Dakò. Mwen ti gason sa mesye o. Non mwen pa yon moun ka betize avèm yo konnen gran donm yo konprann sa ka rive ka gon ti flay yon ti reta k pase. Depi moun nan baw regle yon bagay ou pa reglel moun nan ka fè sa ou vle avèw. Pandan map vini la m tande papa m ap pale yon bagay avèm men kou m vini an m tande nou vin chanje sijè a. Oh vit gason m. Nan sa manman a gentan pale avèw konprann pase ou konnen gen bagay granmoun fin pale li ka pouse yon ti bagay sou kote sou kote men mwen sa m tap di w sèlman ou konprann lè w kite peyi w. Ou konn poukisa w kite l. Oh papa. Ou konprann sa m ap di w? Lè m kite peyi m, m konn poukisa m kite l. Sa vle di, ou dakò avèk manman m pou manman m Manman an fin di w rès ba yo, m pa prive pi fon, konprann? Ou konprann sa m ap di w la? Mèsi papa, mèsi papa. Pase vakabon pa regle anyen. Gen moun ki kite peyi l, se ranse l al ranse l, bliye kote l te soti. Papa, ou konnen bagay vakabon an, mwen menm m pa gen l nan san m. M pa gen bagay vakabon an nan san m. M ta swete sa. Papa, mèsi anpil. Kounye a la, avan yo vòlè youn ladan l, sa ka vin kontwole yo la. Mwen, de sa fèt fèt fè sa nouris. A tou de nouris la, wi, men sa, sa fèt bon pi nouris. M ka, m ka fè yon kòb a sa, sa m ap vann li menm. Moun isit la yo pou tout bagay. Kat cheval la m gen la. M ap pran nou pou bon. M ap pran nou pou bon. Kat cheval la m gen la. Kouman kòman nèg ye? Monchè yo konnen m pa gen bèl lè avè w. Ou pral vin pote w plent. Vin gon radiyès ki fèt nan jaden m nan. Si w ap pote m plent, m ap abese w, w ap teni, w ap, w ap, w ap. Gobal se pa padon m vin mande w. Se yon bagay m vin eksplike w. M vin eksplike w yon bagay Gobal. Ou pa ka pale fò avè m wi, m pa dwe w, m pa achte kredi. W ap eksplike, w ap di m mesye Gobal. Wè sa m vin fè la, se paske m konnen ou gen timoun nan zòn nan. M vin pale avè w pou si se ti pitit ou a ki ta fè derespektan sa, pou m ka konn sa m fè. Mwen pa gen timoun k ap derespekte moun non mwen, k ap pran dwèt nan manyen moun non. Enben Gobal. Se nou ki gen ti aloufa. Donk gen ti aloufa. Mwen gen ti aloufa? Ou gen ti aloufa? M pa renmen timoun k ap derespekte moun. Gobal, sot nan jaden m nan la. Sot nan jaden an, m al anba mango a. Non sèlman yo grennen mango a, yo kaka anba mango a. Yo kaka yon gwo pil salopri anba mango a. Eben, Gwomal, al pale, al mande ti nèg ou a èske se pa li ki fè salopri a. Paske menm ke ou wè m pa gen bèl lè avè w, m pa ta vle pou menm se moun ki ta pou met dlo nan je w. Si yo vle w ban m pwoblèm, ban m pwoblèm wi. Sa k pase? Ban m pwoblèm. Sa k pase? Pitit mwen pa ka, m pi fè komòd pou li. Pou pitit mwen, pou l fè l met dezagreman. M pa ka viv adan jaden, se pitit mwen chwazi pou fè l. E tounen kraze m ansanm. Pye loray tonbe! Pitit mwen pa ka fè bagay konsa. Se pa nan zòn nan li ye Gomal? Non, li pa ka fè bagay sa. Nan zòn nan li ye la. Manman w a fin esplike w ki anba yo, m gentan esplike l sa k manke yo, ya fè m konnen. Pase kote w wè fè a cho a, Degaje nou bat li la, ou konprann, degaje nou bat li. Depi lè m te di w sabit la t ap gentan lwen. Ou pa konn kisa l te ka gentan fè pou nou la. Ou pa konn ki malè ki te ka rive l tou, gen bagay ki pase ou wè k reta pa dekouraje, ou konprann. Sa w di a. Chak bagay gen lè, ou konprann cheri. Wi, wi. Anben, pale avè l non, pa gen pwoblèm pit mwen. Pa gen pwoblèm. Kounya ke w pral la a? Ah, ou konnen, m pral pran yon ti mango. Ou te fè lòt bagay? Pa fè twòp non paske ou konnen yè swa l te bò dyare, pa manje anpil twòp non. Sa m avè w la? L ap pale yon bagay fè w antre nan yon lòt koze. Pa fè twòp. Nou mèt bay koze nou. Fò jere bay yo papa, ou sanble pran twòp lè w pran. Dakò pit mwen. Nan zòn nan li ye. M ba pitit mwen edikasyon nan dèyè l kòman kote pou l twalèt. Li pa ka al fè l nan raje, l ap fè l lakay li. Ok, ban m pale avè w. Menm jan, menm jan pitit ti angit la ap mache chache grenn mango a, li pa konn avè pitit ti angit la. Ou pa tande kreyòl. Èske li pa konn avè l? Èske li pa konn avè l? Ou pa tande ou pa konprann? Èske li pa konn avè l? Ou tande ou pa konprann? Gwo mal 1, gwo mal 2, gwo mal al mande ti nèg ou a èske pa li ki fè dezagreman an. M fè edikasyon dèyè pitit mwen, e pa tout kote pou l rive dèyè l. An fini. Nan dèyè ou fè edikasyon pitit ou a? Kite m regle afè m. Nan dèyè l ou fè edikasyon an? Kite m regle afè m monchè. Ou fin kontan m la. Wi. Gwo mal. Gwo mal. Ou si se pa ti nèg ou a ki fè salopri sa? Monchè, afè sa ou vle. Enben pale avè l. Afè tout sa ou kapab. Antouka pale avè l kanmenm. M pa byen pale avè l. M fè edikasyon dèyè l. W ap achte frekan sa wi. Frekansite sa moun nan ki son granmoun, nèg son ti bebe. Mwen tonnè kraze m lè m wè met dlo nan je yon moun. Mwen mwen tande fanm ye se woy, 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 woy. Se lè sa m kontan. Monchè, monchè, ou mèt degaje w. Mwen si sa ta rive m mwen menm. Men Gwomal, yon sèl bagay, yon sèl bagay, kit lè se yon fanmi w ki ta, ki ta, ki ta pran nan salopri a Gwomal. Ou pa ple ban mwen non. Mèt aji. Mèt aji. Aji. Mèt aji. Degaje w. Pa gen pwoblèm. Oh. Pa gen pwoblèm. M ap fè moun isi respekte moun. M ap fè moun isi respekte moun. Depi avè m nan jèn mwen, men kouman misye detounen m nan revelasyon. Pa gen pwoblèm Gwomal, pa gen pwoblèm. Kounye a la, yo gentan rayi m pou cheval la. Mezanmi, timoun nan, yon moun watè nan jaden. Kòman fè mwen, m pa kazèk nan zòn nan, m pa chèf nan zòn nan, se mwen pou vin esplike moun watè nan jaden. Nan tout repòtaj isit, m ap regle afè mwen, lòt ap pale m zafè watè nan jaden. Wi, mwen sa m ap vann, m ap vann 7 pye l. Li nan mande m. Se pa sa, sa kanmenm. Mesi manman. M kontan. Ann ale non pitit mwen pase m gon bagay m te fè pou li anndan la pou konpè sa pa vin manje m deyò a la. Manman, jan m santi chalè la anndan an cho. Ou mèt ale, ban m fon ti chita deyò a toujou. M ap vini pitit mwen. Ok manman, al bay papa m manje. M ap vini. Ok. Mesye! Mesye! On dlo fre wi k ap desann anndan m la. Hum! Bon manman m sot bwè dlo fre. Kòman dlo fre ap desann anndan m la? Men mesye wo, tout bagay bon pou regle. Wo, mèsi Bondye. Mesye kounye a la, papa m aksepte. Oh Bondye, sanble m pral dyaspora vre. Hey! Ke tonton m Jolibwa deja ale, m pral jwenn tonton m Jolibwa. Tèt dwat! M pral byen pase. M kontan. M pral dyaspora vre mesye. M ap kite mizè sa, mizè Ayiti. Tout tan m pral nan wè bèt. Lè dyaspora m ye, machin m pral kondi. Fout misye, fout misye pay. Men, men, monchè m kontan w vin ban m ranfò. M mande nou padon. N ap fè misye tankou yon bannann fri. Kote l ye a la, l kaka nèt. Wi, m kontan. Kisa m fè mezanmi? M pa fè anyen non. W pa fè anyen. W a gentan konnen. Sa w ko wè. Anmwey! Ey, jalou, jalou, n ap fout twò byen pou ou. Vide gaz, vide, vide gaz la. Mezanmi banm lavi non, banm lavi, banm lavi. Wè. Ay gasoline nan wi. Di dènye mo tande. Di dènye mo. M pa gen dènye mo, m pa gen Ah, men ok. Pa gen djòl ou. Pa gen dènye mo, fèmen djòl ou. Pase, pase. Pa limen pito, limen pito. Non, mwen, mwen. Ke m limen afè m pito. Fout boule bounda misye menm. Men kaka. E gen la di priyè l. Li gen e bat vye misye wi pou pa. Li ka disparèt la. Non, li ka di vye priyè, pa vye pou l pa bat djòl li. Paske l ap bat djòl li. Vakabon li ka li konn gen pwen disparèt li. Men la w pap ka pran. Wè, wè, nan priyè l ap di yo la, li fè bagay la pa ka pran non. Li fè bagay la pa pran. Pran, pran, pa ban nan mwen. Si nou kapab na boule. Goze, goze, an, si nou kapab. Kapab na boule. Si nou kapab. Wè, wè li. Vide, vide, vide. Pase, pase bagay la vit monchè. Ok. Anvan moun vin la. Wè. Men kaka, men dife. Chalè a gentan cho. Kòman w santi w? W anfòm? M santi m cho. Tout tan m pa pran sant miche m pap kite l. Fò m pran sant li menm. Bon monchè. Fò m pran sant bouda miche menm. Fò m gentan ale pou moun pa wè nou monchè. Ah, kilè m fè travay mwen? Mwen m ap fout retire. Pito ale, pito ale wi. M ap retire kò m, y a pran w pou kont ou wi. Pito ale wi. Si w konn ap kontraye m, pito ale. M p ap kite moun vin pase m nan bagay pami bagay yo non papa. Pami kisa? Pou yo di m te nan boule moun. Ok. Veye mouda misye, veye mouda misye. Veye mouda misye. Si nou kapab na boule. Veye mouda misye. Gwo mal. Veye mouda misye. Veye mouda misye, veye mouda misye. M ale. M ale. Tann non monchè. M ale. Veye mouda misye, veye mouda misye.